Èske w konnen bagay yo te mangonmen ann Ayiti jounen samdi 17 oktòb 2020 an? Anpil manifestasyon, omwen anpil gwo katouch ak kawoutchou te pete nan tout peyi a. Nou pote bon jan nouvèl sa pou ou, pran pozisyon w pou w kapab tande l. Pa bliye ou sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Chanèl lan k ap ba w bon jan enfòmasyon tout kote. Nouvèl Sendomeng e nouvèl Ayiti. Men sa ki te pase jounen jodi a. Bagay la pa t dous ditou pou Ayisyen nan Pòtoprens jounen samdi 17 oktòb sa. Polis te rive tire sou foul moun ki t ap manifeste kont prezidan Jovenel Moïse pou mande depa li sou pouvwa a. Yo te mande l pou l pran tout desizyon nesesè pou li demisyone dan le sans pou l kapab kreye opòtinite pou peyi a kapab mache. Paske prezans li se yon gwo blokaj pou pwogrè peyi Dayiti. Yon gwo manifestasyon te pran lari an ki te pèmèt plizyè moun te sòti blese akoz bal kawoutchou ki t ap pete pasi pala. Yo te tire bal kawoutchou yo nan lespri pou dispèse manifestan yo. Sa te pèmèt e anpil moun te rive pran chòk swa nan bal kawoutchou, swa nan gaz lakrimojèn, ou moun ki t ap kouri ki te rive tonbe. Tout moun sa yo te gen yon sèl objektif, se mande prezidan Jovenel Moïse pou kite peyi a e ale selon demand pèp ayisyen an. Lapolis Ayiti nasyonal te tire bal kawoutchou, jan nou sot di w nan nouvèl la. Yo te rive tire anpil gaz akrimojèn samdi 17 oktòb la, ki se jou fèt Jean Jacques Dessalines, pou dispèse manifestan yo, ki se anti gouvènman Jovenel Moïse la. Yo te rive bloke plizyè wout nan peyi a. Yo te rive mete dife plizyè kote nan kapital la. Pòtoprens, plizyè moun te blese pa bal. Yon moun te rive jwenn lanmò li. Se te gwo espektak jounen an. Yo te pran lari nan lesans pou yo fete fèt gwo nonm sa ki se Jean Jacques Dessalines. E polis yo pa t neglije rapid rapid pran desizyon pou gaye manifestan yo. Se te anpil rezistans ki te pèmèt manifestan yo pa t retounen lakay yo jis yo te rive fè chemen yo. Yo manifeste kont prezidan Jovenel Moïse, yo te mande demisyon prezidan ke yo te akize de koripsyon. Ayiti, se kounye a y ap pase, yo t ap pase gwo pwoblèm enpak politik, e jan ou konnen l lan, yon peyi ki pa genyen palman ladan l ankò. Sa vle di nou pa genyen senatè ak depite k ap deside. Jovenel Moïse kòm prezidan ap dirije avèk premye minis lan sou yon dekrè, jan prezidan Martelly te fè l nan gouvènman pa l la. Prezidan an te fè apèl avèk inite a prese prese pou pran desizyon pou gaye manifestan yo nan jou seremoni ki make 21 èm anivèsè lanmò gran anperè Jean Jacques Dessalines. E kote li te mete e san ezite pase lòd pou polisye yo pa t omwen te anpeche manifestan yo e genyen kontwòl tèritwa Ayiti a. Anpil Ayisyen rive kritike repons gouvènman an nan pandemi an, kote yo reklame ke otorite yo pa t fè ase efò pou te akonpanye moun ki te enfekte yo nan swen ke yo te bezwen nan lopital yo. Yo pa t ofri okenn sipò finansyè ak moun ki te pèdi travay yo akoz yon blokaj nasyonal ki vize anpeche pwopagasyon Kovid 19 la. Ou sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng, nou pote enfòmasyon pou ou k ap pase an Ayiti, paske nou konnen ou gen fanmi w an Ayiti, ou gen paran w an Ayiti, ou ta bezwen konnen sa k ap pase nan peyi sa. Se peyi pa nou tout li. Si se premye fwa ou vizite chanèl sa, n ap mande w pa bliye abòne avè l si w renmen travay ke n ap fè a, ou va ankouraje chanèl la pou li avanse e kontinye ba w enfòmasyon. Nou t ap kontan wè ou fòme gran famiy sa avèk nou sou chanèl la. Chak grenn abòne ke nou jwenn, se yon fanmi ke nou genyen an plis. Mèsi ou te sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a. N ale, n a wè ankò.